Ren nou se yon ògàn ekstrèmeman nòb paske sentom ensifizans renal yo kapab parèt lè ren nou vrèman gate. Li enpòtan pou rekonèt sentom ak koz yo avan l twò ta. Nan videyo sa a, nou pral pale w de sentom yo, koz yo e kòman w kapab prevni yo. Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan antre lakay w yon lòt fwa ankò sou TH YouTube pou n pote pou w yon lòt videyo. Nenpòt moun kapab malad nan ren yo, yo pa menm rann kont sa. Se pou rezon sa nou pral relve w 10 sin ki pral montre w ke ren w ap mal fonksyone pou w gentan prese wè medsen avan lontan. Sin nimewo 1 an, w ap wè w ap pipi ak kim. Se pa tout pipi ak kim ki vle di yon bagay, men lè l repete twò souvan, tankou ou wè w pipi yon fwa, ou wè l gen kim ladann, ou pipi 2 fwa, ou wè l gen kim ladann, ou pipi 3 fwa, ou wè l gen kim ladann jiskaske ou wè yon semèn ap ekoule se kim sèlman w ap pipi, ou ta sipoze al wè yon medsen paske sa vle di yon bagay. Pafwa lè w wè kim nan pipi an li konn nòmal, men lè w gade w wè kim nan ap ogmante de jou an jou, semèn aprè semèn, lè sa li konn vle di yon bagay pou nèg syantifik yo. Kim nan pipi an konn souvan parèt lè pipi an gen twòp pwoteyin ladann. Li dwe rive nan kèk okazyon sèlman, men si toutfwa ou ta wè l ap pede repete repete, sa ta vle di ke ren ou ap mal filtre dechè ak toksin ki nan kò a, lè sa ou sipoze ale chèche wè yon medsen prese prese. Dezyèm sin nan se pye anfle ansanm avèk cheviy yo. Kisa k konn koz pye moun anfle ou dimwens cheviy pye w anfle? Si ou gen maladi ren oubyen ren w ap mal fonksyone ou dimwens ren w pa fonksyone nòmal, sa kapab vin gen yon akimilasyon de sèl ansanm avèk dlo nan kò a. Pa bliye, ren yo responsab pou filtre nan san nou tout sa ki pa bon. Dimoman kantite sèl ansanm ak dlo ki nan kò a pa ka filtre byen, li pral fè yon depo kèlkepa kote li jwenn plis fasilite pou l akimile. Pafwa, li konn se lè sa yo pale de edema, konsa tou l konn cheviy yo. Twazyèm sin ki kapab montre w ke w malad nan ren se fatig. Yon diminisyon sevè nan fonksyònman ren yo kapab kondwi yon akimilasyon de toksin ki pral fè moun nan gen yon fatig, moun nan pral santi l san fòs, moun nan pral gen difikilte pou l konsantre. Pafwa tou, moun nan konn menm anemi. Men, ren yo jwe yon wòl trè enpòtan nan fòmasyon selil ki nan san an. Selil sa yo pote oksijèn, e lè kòmsi oksijèn nan, ren an ap mal fè travay li, kòmsi globil wouj yo yo menm, yo sispann egziste pa rapò ansanm avèk oksijèn ke san an ta dwe pote vin nan ren an, li pa ka pote l nòmalman, lè sa l vin pwodui bagay, li vin pwodui sansasyon de fatig, li vin fè moun nan san fòs, li vin fè moun nan gen difikilte pou l konsantre. Lòt katriyèm sin on moun ki gen pwoblèm renal kwonik kapab genyen, se moun nan gen difikilte pou l dòmi. Yon moun ki gen difikilte pou l dòmi, le pli souvan se yon pwoblèm nan ren l konn genyen, lè sa ren an konn gen difikilte pou l filtre swa toksin oubyen dechè de manyè nòmal. Li fè moun nan gen difikilte pou l dòmi jan nou te di w avan, le pli souvan moun sa yo, yo souvan gen yon maladi kwonik nan ren yo. Nou pale de yon maladi kwonik, se kòmsi yon maladi ki dire lontan. Lòt senkyèm rezon ki ka fè yon moun malad nan ren, se yon sòt de demanjezon epi po sèk. Ren moun nan pafwa li konn kèk sin li konn prezante ki pwouve w ke l ap mal fonksyone. Men ren an trè enpòtan nan kò nou, anpil moun toujou panse ke ren nou li nan kò nou, li pa itil anyen, se pa vre, ren nou jwe yon pil bagay. Se ren nou ki filtre san nou, se ren nou ki filtre yon bann de seri de bagay ki pou retire tout vye dechè, tout vye toksin nan kò a pou pèmèt ke nou menm nou egziste. E youn nan travay ke ren nou li menm li fè, se elimine sa yo rele ire an, ou dimwens urea nan san. Lè kòmsi vin gen yon akimilasyon de ire nan maladi an, nan ren nou, li pwovoke yon bagay ki rele pirit. Pirit sa, lè l vin gen yon kantite ki egzajere nan san, li vin bay yon sòt de demanjezon, kòmsi l vin fè kò w ap grate w. Sa rive, moun nan gen dwa gen yon kantite de toksin, ren an vin enkapab pou l filtre l. Kounye a l pwodui jan de reyaksyon sa yo kòmsi moun nan vin tèlman gen yon kantite ire a ki nan san l, li vin fè l kòmsi l gen yon sòt de demanjezon, l toujou ap grate. Lòt sizyèm fason ki kapab fè ou konnen w malad nan ren, se sa yo rele tansyon wo a. On moun ki malad nan ren, le pli souvan, li konn ba l tansyon wo. Se pou rezon sa, lè yo, medsen yo toujou mete yo sou gwo tretman. De seri de nan medikaman sa yo pran, li fè moun nan pipi anpil, se jis kòmsi pou regilarize tansyon moun nan, lèfini tou pou evakye kantite dlo li gen nan kò l pa eksè, jis pou moun nan kapab retounen a leta nòmal li. Pli souvan moun sa yo toujou prezante swa yon ti tèt fè mal oudimwens pye yo anfle tou sa. Setyèm sin ki kapab pwouve w ke w malad nan ren. Se doulè w kapab genyen nan zo. Ren moun jwe yon gwo wòl trè enpòtan nan fòmasyon zo. Sa l fè, li konvèti vitamin D yo ki pral kalsifye tout zo nan kò n. Se pou rezon sa, yo di moun ki fè maladi kwonik yo, zo yo frajil anpil, yo souvan prezante frakti. Lè ren yo gen difikilte pou l kontwole mineral sa yo ki se kalsyòm ansanm avèk fosfò, moun sa yo souvan gen pwoblèm kòmsi swa yo gen zo kase oudimwens on bagay kèlkonk, yo toujou gen doulè nan zo. Se poutèt sa moun ki gen maladi kwonik nan ren yo, moun sa yo souvan gen pwoblèm doulè zo. Uityèm sin, ou gen dwa wè popyè moun nan anfle oudimwens vizaj moun nan anfle. Men se pa tout popyè oudimwens vizaj anfle ki konn di ke ou malad nan ren, se lè sa fèt a repetisyon. Lòt nevyèm bagay, moun nan gen dwa gen yon pèt dapeti, li gen noze. Lè moun nan gen noze a, l konn lè ka a vin anpire anpil anpil, li konn menm anvi fè moun nan vomi. Lè sa, moun nan gen dwa vin pase nan yon stad kote pou yo fè emodyaliz pou li. Lòt dizyèm bagay ki pral fè w konnen ke w malad nan ren, se lè moun nan pipi l gen yon koulè wouj oudimwens chokola. Men se pa tout koulè pipi ki vle di ke ou malad nan ren, men tout chaje koulè pipi, chak koulè pipi yo vle di yon bagay pou lasyans, pou lamedsin. Yon moun kòmsi li wè l ap pipi epi l wè nan pipi an gen ti kras san ladan l, li kapab endike yon bagay. Pafwa moun sa a se yon pwoblèm ensifizans renal li gen dwa gen. Konsa tou l gen dwa yon lòt pwoblèm kèlkonk. Gen plizyè rezon ki kapab fè yon moun gen pipi l chanje koulè. Kidonk si ou ta wè tout jan de sin sa yo n sot mansyone sa yo parèt nan kò w a repetisyon pandan plizyè fwa, fòk ou chèche wè yon medsen pou yo kapab mete w sou tretman. E depi w wè ren w kòmanse dejenere, ou mèt di, se sèl Bondye sèlman nan syèl lan ki ka fè yon bagay pou ou. Depi w gentan rive nan faz kote se dyaliz yo pral fè pou ou, bon, nou pa di kòmsi w ap mouri, men depi w rive nan faz dyaliz lan, fò w gen anpil lajan. Pou w fè dyaliz, se yon pil lajan pou w genyen pou yo kòmanse ansanm avè w. Vwa w pral fè tout vi w nan dyaliz. Kidonk, se eseye pran prekosyon pou w pa rive nan nivo sa. Se tout ti videyo sa nou te pote pou nou te kontan ansanm avèk ou. N ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo ankò. Sonje like videyo sa, pataje enfòmasyon sa pou yon lòt moun kapab konnen ti enfòmasyon sa yo. Babay, a la pwochèn.